E papa, e papa, SOS, SOS. Kòmsi m wè nan dosye Hakimi an, m wè tout gason ap pale, y ap poste Hakimi, sof D-Perfect. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Di nou byen D-Perfect, èske se sou kont madanm ou ye oubyen? Paske nou bezwen konnen, nou wè w pa pale de dosye sa a menm. Pa enmède l! Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Monchè, ak rezon. Mesye, si nou wè nan istwa Hakimi sa, madanm nou di nou Hakimi gen tò, kòmanse lage byen yo sou kont manman nou tande. Rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd. Poukisa? Oh, ou pa asire monchè, a nenpòt moman fanm sa ka mande w kite epi l di w ann separe byen yo wi. Mwen m te gen 2 chajè iPhone la frè m, m gentan mete yo sou non manman m wi. A se sèl ti koulout mwen m rete nan moman an la. Rete! Oh oh, ou deteryore monchè. Si l mande m kite, e sa m ka separe avè l. Hakimi ouvè je m wi papa. Ah, ou pa ta believe that? Medam k ap mache di gason se chen yo. Sa nou wè, Hakimi jape pi fò wi. Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen. On nèg ki pa pale de Hakimi nan moman an la, e masisi w ye wi. Prezidan jenès maskilen an kòman l rele? Hakimi, Hakimi.